Sa vle di, yon bagay ke w pa ka konprann, yon moun ki ta sipoze ap plenyen, se li menm k ap bay lòt moun kouraj. Se li menm k ap di yo, pa plenyen, men mete lajwa nan kè nou. Yon nèg ki nan prizon, li ap di lòt moun pa plenyen. Tèm ke n ap trete pandan semèn revèy sa a, depi dimanch dènye jiska jounen jodi a, se pa enkyete w pou anyen. E sijè ke n ta renmen wè avèk ou aswè a, se enkyetid, men mèt ke w jete w. Ou vle di sa avè m? Enkyetid, men mèt ke w jete w. An nou di l ankò, enkyetid, men mèt ke w jete w. M ap gade si gen moun ki entèlijan la. Nan entwodiksyon ke n sot fè a la, nou di w gen twa bagay ki enpòtan nan vèsè a. E toulè twa vle di menm bagay. Kisa ki mèt ke enkyetid? An nou repete l ankò? Lapriyè. Se lapriyè, la siplikasyon e. Depi w ap priye, depi w ap sipliye Bondye e depi w ap remèsye Bondye, w ap kouri dèyè tout fòm denkyetid. Lapriyè se yon remèd, e se yon remèd ki efikas pou tout fòm de maladi ke w ta ka genyen. Ke l te ap yon maladi fizik, sa vle di lè m gen lafyèv, lè m gen tèt fè mal, ke l se yon maladi mantal, lè foli vle atake mwen, ke l se yon maladi espirityèl, lè nanm mwen antrave, mwen kapab rekouri a lapriyè. Poukisa yon kwayan dwe rekouri a lapriyè lè li nan enkyetid oubyen lè l nan yon sitiyasyon difisil? Se paske lapriyè se yon remèd ki geri tout maladi, e nou menm ki kretyen, nou dwe, avèk lapriyè, kouri dèyè enkyetid. Se sa k fè aswè a, atravè mesaj sa a, nou ta renmen wè twa bagay avèk ou ki enpòtan. Premyèman, nou ta renmen demontre w ke enkyetid se yon maladi. E lè w atenn de maladi sa a, ou kapab fè nenpòt bagay paske ou enkyè. Dezyèmman, nou ta renmen prezante w atravè Labib de sèvitè de Dye ki te soufri de maladi sa a ke yo rele enkyetid la e konpòteman yo te genyen parapò ak maladi sa a. Twazyèmman, nou ta renmen ba w yon preskripsyon. Piske enkyetid se yon maladi, e se yon maladi ki kirab, sa vle di se yon maladi ki ka trete, nou ta renmen ba w yon preskripsyon pou konbat maladi sa a. E preskripsyon an li pa lòt, se enkyetid, kisa? Men mèt ke w? Legliz la pa la. Enkyetid? Ankò, enkyetid? Enkyetid, men mèt ke w jete w. Kisa yon maladi ye? Maladi se kontrè de la sante. Imedyatman ke m pa gen lasante, m gen yon maladi nan kò m. Otreman di, se lòske kò m pa bon. Men nou sot di w se pa sèlman nan kò w kapab malad, ou kapab malad nan nanm ou, ou kapab malad nan lespri ou. E menm jan an tou, gen sa yo rele de maladi psikosomatik, sètadi yon maladi ke m genyen, yon maladi mantal, yon maladi psikolojik ki genyen yon aparisyon fizik oubyen yon manifestasyon fizik. Egzanp, m gen dwa fin fè yon sezisman, tout moun la konn fè sezisman, pa vre? Epi yon pakèt bouton leve sou kò m, pa vre? Men se kisa k fè bouton yo leve? Se sezisman an. Yo rele sa yon maladi psikosomatik, sa vle di se yon bagay mantal ki gen yon reyaksyon fizik. Men enkyetid, mes frères et sœurs, li se yon maladi. E otan ke maladi, li kreye lakrent nan kè nou. Gen plizyè sinonim a enkyetid. Ou kapab di la peur se sinonim de enkyetid. L'anxiété, la détresse se sinonim enkyetid. La folie, li kapab koze egalman pa lenkyetid. Les souffrances de manière générale, yo kapab pwodui pa lenkyetid. Donk, lè mwen enkyè, m kapab strese. E strès la kapab debouche sur la dépression. E depresyon an kapab tèlman fò lakay ou, li pòte w o suisid, sa vle di li fè w tiye tèt ou. Donk, enkyetid se pa yon bagay pou m jwe avèk li, pa vre? Enkyetid se pa yon bagay ou jwe avèk li paske li tèlman gen pouvwa sou ou, li kapab pòte w o suisid. Se poutèt sa, chak lè mwen gen okazyon, m gen enkyetid, mwen di enkyetid, men mèt ke w. Enkyetid, men mèt ke w. Paske enkyetid se yon maladi e remèd li se lapriyè. An nou gade kisa enkyetid la ye e ki kèlke sèvitè nan Bib la ki te fè fas a enkyetid. Premye moun n ap konsidere ki te fè fas a enkyetid nan Bib la se lewa Jozafa. Nan 2 Kwonik chapitre 20, lè vèsè premye a 30, Labib rakonte nou ke Jozafa antanke wa de Jida te genyen twa nasyon ki te fè yon koalisyon pou te atake peyi Jida. E twa nasyon sa yo, yon sèl nan nasyon yo te gen pi gwo lame ke Jida. E toule twa mete tèt yo ansanm pou yo anvayi ti peyi a. E wa a pa t konn sa pou l fè. Li te tande ke twa nasyon vle anvayi li, li te santi li gen yon freyè, li gen yon enkyetid ki anvayi li. E nan 2 Kwonik, chapitre 20, le verset 3, kisa Labib di nou? Dans sa frayeur, Josaphat se disposa à chercher l'Éternel et publia un jeûne pour tout Juda. Wa, antanke wa, li pè egalman. Men odela de laperèz ke l genyen an, li konnen l gon solisyon. E solisyon an se lapri? M pa konnen ki lame ki fè koalisyon devan w. Èske se lame pwoblèm? Èske se lame, m pa konnen ki montay ki devan w. Men chak lè montay yo vini, anvan ke w adrese w a lòt moun, mwen konseye w lapri. Paske lapriyè se remèd ki geri tout fòm de maladi, patikilyèman maladi sa ke yo rele enkyetid la. Nan 2 Kwonik chapitre 20, si w gen Bib ou avèk ou, m ap envite w tounen paj la nan chapitre 20 2 Kwonik. Twa lame sa yo an soti pou yo anvayi Jida. Yo pran tan yo, yo pran san yo pou yo atake Jida, e wa a pa t konn sa pou l fè. Nan enkyetid wa a, li deside ale kote Letènèl, e Letènèl te tande li, li te pote li sekou. Nou li nan 2 Kwonik chapitre 20. Après cela, les fils de Moab, les fils d'Ammon et avec eux les Ammonites marchèrent contre Josaphat pour lui faire la guerre. On vint en informer Josaphat en disant, Une multitude nombreuse s'avance contre toi depuis l'autre côté de la mer, depuis la Syrie, et ils sont à Hasatson Tamar, qui est en Guédi. Dans sa frayeur, Josaphat se disposa à chercher l'Éternel et il publia un jeûne pour tout Juda. Juda s'assembla pour invoquer l'Éternel et l'on vint de toutes les villes de Juda pour chercher l'Éternel. M pa wè nan Bib la, nan vèsè m sot li la, se te yon sèl grenn moun ki t ap chèche Letènèl. E pa wa a sèlman. Wa a bay lòd nan tout peyi a, e tout peyi a obeyi, yo chèche Letènèl. Jodi a la, m pa konnen, nou menm nou gen dwa pa nan pozisyon pou nou pibliye yon jèn pou tout peyi a, men legliz la kapab konvoke tout moun a lapriyè pou kèlkeswa pwoblèm ke n ap travèse, e Bondye gen solisyon pou nou. Bondye gen solisyon. Dirijan legliz la, yo kapab pa nan plas dirijan peyi a, pou yo kapab fè apèl a tout moun nan peyi a, men yo ka konvoke legliz la. Timoun, granmoun, jèn moun, depi nou mete tèt nou ansanm nan lapriyè, Bondye ap tann. Kisa nou di lapriyè ye? Lapriyè se remèd kont tout fòm de maladi. E lapriyè se mèt ke enkye. E chak lè enkyetid anvayi nou, kisa nou kapab di? Enkyetid, men mèt ke w. Enkyetid, men mèt ke w. Jozafa pibliye yon jèn e tout peyi a pran randevou pou yo ale kote Letènèl a Jozafa. Ou konnen sa k te rive? Yo pa menm gen tan pou yo te batay. Paske pandan Jozafa ap priye, gen yon sèvitè Letènèl, Letènèl pale avè l, li di, Nou pa pè, pa krent, nou pap gen pou n batay nou menm. Nou pap gen pou n batay paske lame sa a k ap an, fòs li twò fò pou nou. E dayè, Jozafa te di li nan vèsè 12, Nous sommes sans force devant cette multitude qui s'avance contre nous, mais nous savons que faire, mais nos yeux sont fixés sur toi. M pa konnen lè zye w, lè w gen pwoblèm, lè w enkyete, vè ki moun zye w fikse. M pa konnen si lè w gen pwoblèm, se yon moun Ozetazini ke w rele. M pa konnen si se parenn pitit ou ke w rele, men zye nou dwe fikse sou Letènèl. Labib di nou, lè nou gen pwoblèm, kisa nou di? Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Divinman sezi pa le Sentespri, yon pwofèt nan mitan foul la, li kanpe, li di, nou pa gen pou n enkyete nou, paske nou pa gen pou n konbat nou menm nan batay sa a. Batay sa a pa pou nou, sa se batay Batay sa a pa pou nou, sa se batay Letènèl. Vire gade yon moun, de moun, twa moun, di l, batay sa a pa pou nou, se batay Letènèl. An nou youn gade lòt pou nou di sa. Batay sa a pa pou nou, se batay Letènèl. M pa konnen nan ki konba w ye. M pa konn ki miray Jeriko. M pa konn ki lamè wouj ki drese devan w. Men m ap di w batay sa a pa pou ou, se batay Letènèl. Se batay Letènèl. E lè se batay Letènèl, ou pa gen pou batay ou menm. Ou pa gen pou rantre nan konba a. W ap fèmen zye w, jan li di nan Egzòd 14, vèsè 14, L'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. Sa m ap di w la la, frè m, sè m, mwen eksperimante li. Anpil nan nou te ka pa rekonèt mwen, nan dènye jou sa yo, te gen yon gwo konplo ki te fèt sou do m nan travay mwen. M pa konn anyen. Epi gen yon konplo ki mare kont mwen. Yo taye yon modèl sou do m. Epi yo fè yon reyinyon, yo envite tout moun epi m nan reyinyon an. Dènye sa yo di nan reyinyon an, se bonèt yo taye kont mwen an. Yo pa menm tann mwen defann tèt mwen, yo ni fin di l. Chèf fin pale, epi m di reyinyon an fini. M pa gen chans pou m defann mwen. Mwen mande lapawòl twa fwa. Chèf pale, se fini. M pa kache di nou, m p ap di nou la a nan mikwo a ki bonèt yo te taye sou do m. Men bonèt sa a, m pa gen tèt pou m te pote l. Men Labib di m, kisa mechan yo ye? Ils sont comme la paille que le vent dissipe. Moun ki te taye bonèt la sou do m, li terase. On gwo, gwo, gwo moun, men li derasine. Li tankou yon pyebwa ki te trè gwo, epi yon van pase, li derasinen l. E moun sa a, m pa konn kote l fè. M pa kache di w, frè m, sè m, lè bagay sa a rive, mwen rele madanm mwen, mwen rakonte l istwa a, epi m ekri lèt demisyon m. Sa fèt nan mas ane sa a. Men lè m fin ekri lèt la, m rele twa konseye, toulè twa di m pa fè sa. Epi gen de nan konseye yo ki di, e pa kretyen w ye? Al lapriyè. De nan moun yo di m al lapriyè. Epi m ale, m plonje nan lapriyè. M di nou, nou pa t ap rekonèt mwen. Paske se an me yo nome komisyon e se an jen mwen vini la. Nou pa t ap rekonèt mwen, paske sa fèt an mas. Men Bondye m nan pi fò. Bondye m nan pi gran. Pa gen montay ke Bondye pa kapab deplase. Pa gen lamè wouj ki ka kanpe devan w pou Bondye pa rezoud li. E sa k fè, lè enkyetid yo vini, ou gen pou di yon sèl bagay, enkyetid, men mèt ke jete yo. An nou di l, enkyetid, men mèt ke jete yo. Enkyetid, men mèt ke jete yo. Mwen te vrèman enkyè. Mwen te vrèman enkyè. Paske sa yo te taye sou do m nan, m pa t ase pou m separe. Men Bondye m nan fidèl. Li fè gras. Jozafa nan freyè li di, Nous sommes sans force devant cette multitude qui s'avance contre nous et nous ne savons que faire. Mais nos yeux sont fixés sur toi. E sèvitè a di li, Nou pa gen pou n konbat, paske Bondye ap konbat pou nou. Batay la pa pou nou, se batay Letènèl. Ou vle di sa avè m? Batay la se pou Letènèl. Batay la, batay la se pou. dwa li lye avèk lajan? Paske lajan enpòtan pou viv. Èske enkyetid ou a li lye avèk ensekirite? Paske li enpòtan pou ap viv nan sekirite, pou ka nan yon eta mantal ki byen. M pa konn bagay la, èske pwoblèm ou an, èske se pwoblèm lekòl la ki pral ouvri? Ou poko wè kote w ap fè monte ni desann. Men m ap di w, batay la se pou Letènèl. E lè w fin rezoud pwoblèm nan, ou gen pou bay aksyon de, ou fè priyè, ou fè siplikasyon, e ou fè aksyon de. Ou pa oblije al fè aksyon de gras tankou gwo fèt moun yo fè, ou reyini moun vin manje, non. Aksyon de gras vle di remèsiman. Ou remèsye Bondye. Menm jan avèk 10 lepre yo, 10 fin geri, nèf ale, men gen youn ki te tounen. Chak fwa gen okazyon ou jwenn yon byenfè nan men Bondye, konpòte w kòm dizyèm lepre a. Retounen vin di Bondye mèsi. E chak lè w di Bondye mèsi, se mande w mande l ankò. Se chak lè w di Bondye mèsi, se di w di l mwen vle ankò. E li menm li la pou li resevwa w. Se pa sèlman wa Jozafa ki t ap fè fas a yon enkyetid, li pa konnen sa pou l te fè. Mwen si ke chak moun ki la yo atache a lavi. E si yo ta vin di la, pa egzanp, nou pral kòmanse voye moun nan syèl, ki moun k ap met non l an premye sou lis la? Mwen si gen moun ki p ap met non l an premye. Jezi vini kounye a la, men avan l vini, li di, pase yon lis pou mwen, mete non moun ki vle ale an premye yo, men fòk moun nan mouri. Gen moun k ap di, fò mwen de twa ale avan. Enben, wa Jozafa te nan enkyetid pa li, men pa sèl li menm. Wa Ezekyas te rive nan yon sitiyasyon, yo voye vin di li, pa lavwa de pwofèt Ezayi, ou pral mouri. Ranje koze w. Se nouvèl moun pa janm vle tande. Pito w annik rete w mouri sibit. Lè w vin di w ou pral mouri, gen moun ki tiye tèt yo paske yo aprann yo pral mouri. Dènyèman, kòm gen ankèt k ap fèt sou sa, yon komisè gouvènman ki te trè pwisan nan Pòtoprens, li te al viv an Repiblik Dominikèn, se komisè Gassant, yo di li tiye tèt li paske l gen kowona, li aprann li pral mouri. Jiskaprezan ankèt la ap mennen, nou pa konn si se li ki tiye tèt li vre. Men li tèlman enkyè paske l pran nouvèl ke l pral mouri, avan lanmò pran l, li bay tèt li lanmò. M te di w ke nan kòmansman, kisa? Enkyetid la ka tèlman fò, li pote w vè dabò le strès, le strès mennen w vè la depresyon, e la depresyon mennen w vè le suicide, sa vle di l fè w tiye tèt ou. Enben, wa Ezekyas te nan sitiyasyon sa a. Wa a kouche sou kabann li, e